Nèg ki renmen bay fanm manti yo mesye. Di yo fè sesi yo fè sela enben mwen menm yo kenbe m jodi an nan bay manti wi. Kaka voye wi. Hey! Fanm nan di m konsa kisa m fè, m di m fè plonbri, m fè elektrisite. Bon men fanm nan li mande m kote m ye la, m di m nan wout ap sot travay. Men l di m vin kote l lakay li an. M di cheri jan w konnen papa w pa menm renmen wè m menm tou sa. Li di w mèt vini, se enpòtan ou mèt vini pase kote m. Men m pran sa yo met sou mwen la m al pase ka fanm mezanmi. Lè m rive lòt bò a, m tande papa fanm nan di konsa èske e mari l lan k vini la, fè mari l lan ranje bagay lan pou li. Men fanm nan pran m li mennen m anndan mezanmi nan douch lan. Pou m al ranje bagay men mwen m kòmanse ap devise san m pa mande kisa k gen pwoblèm. Men m deranje twalèt moun yo l pa ka flòch tande. Lè m fini, m al di pè a konsa, twalèt lan poko vle flòch, genlè e kèk bagay pou m achte m met ladan pou m chanje. Pè a fè m konnen twalèt li te nòmal, twalèt li pa t gen anyen. Se kote pou l benyen an, lè l ouvè l, dlo a souse yon lòt kote, li tonbe anndan kay la. E sa l te bezwen fikse, hey! Bon men kounye a twalèt moun yo pa. Cheri! Di papa konsa m pa t vin avè tout materyèl yo. M pral pran yo lakay. Sa w tande a m tou lase bòt mwen tou wi. M pap tounen ankò.